M panse ke nou gon dènye mizik nou estime k ap bon pou albòm nan ke nou pral travay sou li aswè a la. And then moun yo mèt rete branche, trè rapid e trè pwochènman n ap konn tit albòm nan e n ap konnen nan ki dat l ap sòti. And then e Bedjine lage yon bagay, mwen m pral lage yon bagay tou wi. Atansyon, m pral lage yon bagay tou. Sa k ap vin dèyè yo, yo move anpil. Rete branche, gen bèl tèks, gen bèl melodi, epi gen anpil pwogram tou. E pa okipe moun k ap fè nou kwè ke swa Kadilak, Bedjine, swa nou nan kont oubyen nan dozado, e pou n pa vin nan bal yo kèlkonk patati patata. Kadilak Bedjine pa dozado. Si w ta wè yo dozado, mèt konnen se postè k ap fèt. Se yon postè. Sa bon, sa bon cheri, sa bon. Ok, e de gen slogan wi. Non, Kadilak Bedjine pa dozado. Paske Bedjine Kadilak se 2 seri de moun ki trè trè sansib pou sa yo rele travay la. Nou pa janm melanje afè pèsonèl nou avèk travay. Quand il s'agit de business, Nou tande Bedjine byen, nou tande Bedjine byen paske menm mwen m bò kote w la m pa tande w byen. Bedjine ap pale nan kè l. Yo tande m. Non, nou konnen natirèlman m pa yon moun ki pale fò. M ri fò but m pa pale fò. Yeah, Bedjine Kadilak se moun ki sansib pou travay, ki pa melanje bagay pèsonèl avèk travay ke y ap fè a. Paske nou gen yon pakèt moun k ap swiv nou, se pa pou lòt bagay yo swiv nou, se pa pou lòt bagay yo renmen mizik nou, se pa janm buzz nou fè lè nou pral soti mizik nou, ni se pa monte nou monte rezo sosyo pou nou detwi travay lòt atis oubyen nou vin fè tweet antre nan sa ki pa gade nou, oubyen tou nou vin eseye desann lòt moun pou nou fè it, se toujou nan studio nou rantre, nou travay, nou chèche bèl melodi, bèl tèks nou konnen ki ka rive sou fanatik nou yo, epi nou mete deyò, se sa k fè fanatik yo renmen renmen nou. Okontrè, m wè gon jan yon jèn fi parèy mwen chwazi desann mwen, chwazi vann mwen nan je fanatik yo. Jodi an, m byen, m ap pwofite live sa pou m di ke m pa t janm fanm sa ke n ap pale a. M pa t janm fanm bouch li plen dlo a. M pa t janm fanm ki an otaj, m pa t janm yon esklav, m pa t janm yon objè. M pa konn si nou konprann sa m vle di a. M s on fanm konsekant, m s on fanm ki kwè nan travay, m s on fanm ki bat anpil night, ki pa janm dòmi pou m reyalize sa m vle reyalize. Fò di tou. M s on fanm tou. Fò di tou, dènye mo tèlman bat la yo kriye. Ayè si di mwen m pati, mwen m pati, fanm pa ka viv, m bezwen repo, m bezwen repo. Non, men gen de lè tou, m ap toujou santi m fatige, m pa kapab ankò. Donk m s on moun ki toujou ap travay. Lè w wè m met on mizik deyò, m wè l fè bèl enpak, li rive sou fanatik yo, fanatik yo ap konsome l, se lè sa m rantre nan studio. Se lè sa m travay pi di, paske m toujou vle renouvle tèt mwen, m toujou pi egzijan anvè tèt mwen. Prete m Instagram. So Bedjine pa yon fanm ki an otaj, Bedjine pa yon fanm bouch li plen dlo ki pa ka pale. Petèt se paske m pa janm nan zen sou rezo sosyo yo. Petèt ke se paske m pa janm foure bouch mwen nan zafè lòt atis. Lè gon zen k pete, nou pa janm wè Bedjine cho ladan l, l ap tweet. Nou pa janm wè Bedjine nan, kòm m ka di sa, ap frekante plizyè moun nan etchenmay lan, tankou plizyè gason nan etchenmay lan. Petèt se sa k fè nou rele m fanm ki lach, m fèb, m pa ka pale, paske nou pa jwenn mwen nan anpil bagay. M fini pa konprann ke. M fini pa konprann ke gen moun ki pral ba w valè, se lè ou nan tout sòs, se lè w ap pale nan tout bagay. But Bedjine pa konsa, Bedjine se yon moun ki just kwè nan talan Bondye ba li pou l reyalize rèv li. Ok? M pa janm fon ti pale avèk fanatik yo de kiyès m ye, de ki, de, menm si m pap ka di nou tout vrèman paske si m ta pran pou m pale nou de pase m, de parkou mwen, m pa kwè live la ap fini. Men, m ap pwofite ti moman sa pou m di nou kijan m, kiyès Bedjine ye. Bedjine se yon jèn fi ki grandi Tabar, nan yon ti kay, nan yon ti kay dan blòk yo griyen, kouvri an tòl, tòl yo plen twou ladan l. Lè lapli tonbe, pèsòn nan kay la pa ka dòmi. Manman m p ap dòmi, papa m p ap dòmi, m p ap dòmi, frè m p ap dòmi paske dlo ap tonbe nan twou yo sou kabann, dlo ap sot nan twou anlè, y ap tonbe sou kabann, dèfwa se veso nou mete sou kabann yo, dèfwa se rad, se anpil bagay. Dèfwa malgre nou mete veso sou kabann yo, dlo a toujou fini pa tonbe sou kabann nan. Apre nou konn fè nwit lan blanch, nou pa byen dòmi, dèfwa nou mete tout rad, tout dra sou kabann nan, epi nan demen si Dye ve pou nou pran matla sa pou nou mete nan solèy. Donk se sa se yon ti, yon brèf rekil m fè pou m ka eksplike nou kiyès Bedjine ye. Bedjine nou wè jodi an ke tout fanatik renmen, ke k ap vwayaje al lòt kote, men kijan anfans Bedjine te ye. Sof ke m te gen yon paran, m te gen, m te gen, m te gen, m te gen paran ki te renmen m, ki te kwè nan mwen, ki te ede m. Jan yo kapab. Yo pa t ka fè gwo, men sa, avèk ti sa yo te genyen an, yo te ede m jan yo kapab pou m te moun mwen ye jodi a. M sonje yon lè, m te tèmine etid klasik mwen, epi paran m pa t gen posiblite pou yo, pou yo te, pou yo te voye m nan inivèsite. Epi, manman m, papa m t ap plenyen, t ap pede lamante chak jou ke yo gen yon bèl pitit fi, yo ta renmen m vin yon, m ta, yo, n'importe quoi, but, men yo pa gen mwayen. Non, de bèl lè w ap di a. Pa bèl? Depi defwa w gade m paske m pa bèl. Mwen konnen menm si m pa bèl. Non, ou bèl, ou bèl. De lwen, de lwen. Menm si m pa bèl, ou konn kijan manman papa ye. Non, ou bèl. De lwen. Pitit yo toujou bèl pou yo. De lwen, ou pa mal vrèman. Toujou bebe de frekan. Kontinye, kontinye, kontinye. Ya, yo gon on pitit fi, m p ap di bèl la ankò. Yo gon pitit fi, yo pa ka voye l nan inivèsite. Lè sa m sonje m te kanpe m di manman m konsa, si m gen talan ke m genyen an, m pa kwè se pou yon aza, se yon aza ki fè m genyen l. M panse ke se paske m gen anpil bagay ke m ka reyalize ansanm avèk li, men m pa t konnen kibò m t ap pase. M pa t konn kote m ta pral, m pa t konn kibò m ta pral abouti pou m rive kote m vle rive avèk talan sa, pou m ede manman m, pou m ede papa m, ede fanmi m. Epi, m di manman fè m konfyans, Bedjine ap retire w nan kay sa, kote w ye an ki plen twou, dlo ap tonbe, ou pa ka dòmi an. M gen dwa pa ka mete w nan kay ki pi liksye a, m gen dwa pa ka mete w nan kay k ap pi bèl la, men kanmenm m ap mete w yon kote w ap konfòtab, lè lapli ap tonbe, w ap dòmi, w ap alèz. Epi lè sa, m te lage nan ekri yon pakèt atis. Gen m te. Yon ti bagay, yon ti bagay, yon ti bagay. Ou konnen m pa fò. Oh non, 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 e ou k vin la. Se de konpè pa w talè wi. Nou konnen sa Bedjine ap di a li enpòtan men li vini li di li ka bwè. Fò fon ti, fon ti goute. Sa genlè di. Non, di ven di. Ya, kote m te ye, ou twouble m. Wi, ou pa ka mete w nan kay ki bay, bay konsa. M pa kouri sou mo a. Ou ka pa mete l nan kay ki plis liksye, oubyen ki pi bèl, men sepandan, w ap mete l nan kay, men lè lapli ap tonbe, li menm l ap kouche pwal ovan. E pa sa w te di? Kilè l te di bagay konsa? Non, la. Se sa m di nan live moun yo. Men di kontinye wa. Se yon bagay nou sipoze Ok, lè sa, lè sa m te lage nan ekri yon pakèt atis. Gen m te kwaze, gen m te konn abiye m byen bèl, m al nan bal, jis pou m ka rankontre avèk atis lan, pou m ka prezante l talan m, pou m ka chante pou li, pou l ka, pou l ka fè mizik avè m, pou l ka petèt mete m nan zye piblik lan. Paske m konnen, otomatikman m jwenn yon moun ki ede m mete m devan zye gran piblik lan, rès travay lan m ka fè l paske m te, m te toujou kwè nan tèt mwen, m te toujou konnen ke m ka, m ka, m ka travay paske lè m ap chante devan yon moun, kèlkeswa moun ke l ye a, lè m ap chante nan lekòl mwen, lè m ap chante nan legliz mwen, tout moun toujou ap aplodi m, toujou ap felisite m. Gen anpil atis m te ekri ki te inyore m, gen ki di m ke yo te kapab men manadjè yo pa dakò paske m pa gen, m pa gen anyen vrèman m ka pote nan featuring nan paske m pa gen moun ki konnen m. Gen atis ki te di m sa nan boul figi m, m pa gen moun ki konnen m. E gen atis tou ki te itilize sa, ki te itilize demand ke m te fè yo a pou yo te vin koze avè m, file m, di m ke fòk mwen renmen avèk yo, fòk mwen renmen avèk yo pou yo fè mizik ansanm avè m. Gen atis tou, m sonje ki te bon zanmi m, ki t ap file m alepòk, ki t ap koze avè m, e ki te pretann ke yo t ap fè mizik avè m, m ale, m jwenn moun ki fè beat pou mwen, m pote mizik ba yo, prezante yo mizik lan, yo trennen a mizik lan, yo pa janm met vwa, yo pa janm fè anyen. E m gen, m gen de pwodisè ki te pretann ke yo t ap ede m, ki fè m fè tout, tout, tout tan m, ki fè m pase tout tan m ap travay albòm, travay mizik, m ap monte nan stidyo chak jou. Dèfwa ti kòb manman m konn fini l al prete lajan ban mwen pou m al nan stidyo pou m al, pou m al fè mizik, pou m al travay albòm. Pi lè m rive m fè mizik mwen, m ekri, m fè melodi epi yo kenbe mizik yo, yo pa janm soti yo. Dèfwa m konn wè, m konn wè yo bay lòt jèn atis chante mizik sa yo. Dèfwa yo ap fè videyo ansanm avèk mwen, yo tann kou tout bagay fini, kou m fin delivre, m fin fè tout bagay, m santi m kontan, m santi m bèl, m di a m pral kraze peyi an, m pral, m pral rive, gen anpil atis ki pral konnen m, fanatik ki pral konnen m, epi yo di m pou, pou m fè sa pou ou, pou m met videyo sa deyò pou ou, fòk ou ban m sa, e mwen menm m ap fè sa an retou. M di ok fine. M te toujou kontinye sou menm lanse a, m just ap travay, men m te vin pa kwè ke moun ap fè pou ou vrèman. M te toujou ap travay, Menm si m te vle dekouraje, men m te toujou kontinye travay. M te just pa kwè ke moun ap vin fè pou ou. M te just pa kwè ke moun pral retire w kote w ye a, nan twou kote w ye a. E pa moun, pa mete nan tèt ou se moun ki pral retire w vrèman, se ou pou travay, goumen pou sa w renmen. Kèlkeswa sa moun ap di de ou, kèlkeswa moun pa kwè nan sa w ap fè a, il suffit ke ou menm ou kwè ladan l, travay pou li. Epi yon bon lè, m vin rankontre avèk Kadilak Mesaje a. Avan, mizik, lè sa mizik pa t twò enterese m pou m te fè l avè l paske m te vin pa kwè nan jan de atis sa yo. M toujou panse ke menm si yo pran pòz yo pral ede m, se yon lòt bagay yo pral chèche. Se pa sa, se dèyè m yo pral wè, se tete m, se jan de bagay sa yo ke yo pral gade, yo pa pral gade talan ke m genyen an vrèman. Se konsa m te wè l. Epi nan, nou te vin toujou ap pale, nou te toujou fè ti pale tanzantan, dèfwa li ekri mwen, li di m kòman w ye atis la, dèfwa m ekri l tou, m di kòman w ye atis la. Epi yon bon lè nou di fòk nou fè yon mizik ansanm. Nou kòmanse mizik lan, nou travay, nou mete melodi, nou mete pawòl. Apre sa mizik kanpe, nou pa travay ankò. Epi yon lè, Kadilak di poukisa w fè sa? Nou ka fini mizik lan, ou gen talan, petèt mizik sa pral fè yon pakèt travay pou ou. Petèt ke se mizik sa k pral prezante w bay fanatik yo. Epi m repran konfyans, m vini nou fini mizik lan epi boum mizik soti. Fo pwomès. Fo pwomès soti. Kòman pou m fè w konfyans san w pa respekte pwomès ou yo. Yeah, m panse yo konn mizik sa. Epi fanatik renmen mizik lan, fanatik konsome l, yo achte l. Kadilak fè ti kòb li, li ban m ladan l. Sa moun bezwen konnen. M ap di bagay la jan l ye a. An m ap lage administrasyon m deyò. M ap di bagay la jan l ye a. Ou fè ti kòb ou, ou ban m ladan l. Li pa manje kouraj ou. Non, li pa ban m anpil tou non. Men bon, men, tande, tande cheri. Ou di m pa t ba w anpil, èske m ta fè anpil tou? Tande, ou di m pa t ba w anpil, èske m ta fè anpil tou? Pa gen anpil alepòk. Oh, fo pwomès, n ap jwe. Imajine w, ti 50 mil dola, li ba w 5 mil dola ladan l, li pa t ap fè anpil. Li pa t ap fè anpil. Oh, pa fè sa. Ti 50 mil dola ameriken, li ba w gwo 5 mil dola ladan l, ou konprann, li pa t ap fè anpil. Li pa t tout sa. Epi apre sa, Bedjine kontinye travay, Kadilak kontinye, m te vin fè Vatan Bebe ki fè anpil siksè, m te vin fè Kitanago ki fè anpil siksè, epi menm Kadilak sa a vin di. San dekoupe pawòl ou, e gon atis ou te konn travay avan, ke m felisite tou, wè sa m di w la, e menm lè m p ap fè yon twò gwo rale sou li nan live la, m felisite l mwen menm, paske Fantom. Ya, ya, ya. Li gen kèk mizik ansanm avèk li, paske se pa tout atis, lè yon moun jèn ki poko popilè, and then ki vle fè mizik avèk mwen menm, m sibi anpil de sa. E premye defwa ou se yon zanmi ki sòti lwen ansanm avè m, ki a wè ki valè atis nou konn ekri pou fè yon featuring ansanm avè nou, oubyen pou fè yon mizik ansanm avè nou, swa li p ap reponn mesaj nou. Pandan w ap di sa, m sonje, lè sa n Miragwàn. M p ap site non, m p ap site non. Nou ekri atis la, n di atis la konsa, pou n fè yon, nou te bezwen fè yon mizik ansanm avèk li. Atis la di pa gen pwoblèm, l ap fè w pale a manadjè l. Lè w pale a manadjè l, yo woule, woule, l ap di bon ou konnen, e pou le moman atis la gen yon sponsor, kounye a ki pa vle l featuring kounye a. Sponsor pa vle featuring. Pa vle featuring kounye a. Sa se fini. So, se poutèt sa m pran le soin pou m felisite Fantom, ki te kòmanse travay la, and then, ou konprann? Yeah, exactement. E fò m di fanatik yo tou. Se sa. Lè m te travay a Fantom nan, m te timoun. M pa t konprann vrèman kisa m ta fè a, m te just gen yon talan. Epi m t al nan studio Fantom nan, li tande m ap chante, li di, waw, ou gen talan, ou gen anpil talan. Ou ka fè, ou ka travay. M ta renmen fè yon mizik avè w. Epi yon lè, m lakay mwen, Fantom rele m, epi nou fè mizik la. Men apre sa, m ka di, m ka di ok, m ka di m pa t konprann vrèman kisa mizik te ka pote pou mwen paske m te jèn anpil, m kwè m te gen swa 14, 15 an alepòk. Sa m t ap eksplike talè an, se pou m eksplike fanatik yo lè m kòmanse grandi, m kòmanse demwazèl. Lè m kòmanse demwazèl, lè m vin kòmanse konn sa k rele sousi lavi, lè m vin wè ke m ta sipoze ap ede paran m pou tout sa yo fè pou mwen, m vin wè ke m leve nan kay la, m pa ka manje, manman m grangou, papa m grangou, nou tout grangou. Lè m vin wè tout sakrifis papa m ap fè pou l ban m manje, pou l ede m, pou l abiye m, m di kèt fòk mwen fè yon bagay pou paran m an retou. Se lè sa m vin ap konprann ke sa m bezwen fè a se mizik ki pral ban mwen l, paske paran m alepòk pa t gen posiblite pou yo te voye m nan inivèsite. E menm si m t al nan inivèsite, pa gen anyen ki di ke m ta pral travay vre. Tout moun konnen kijan peyi an, nan ki peyi n ap evolye. Pa gen anyen ki di ke m ta pral travay, m ta pral jwenn travay lè m, m panse tout moun konprann. An Ayiti, w al nan inivèsite pou w ka al chome. Ou konprann? Non, men se serye. Se chomaj ou al etidye an Ayiti. Wi, men sa vrèman tris, franchman, sa vrèman tris pou tout jèn ki nan sitiyasyon sa yo. Petèt ke yo pa vrèman gon talan, yo pa gon sa yo rele art lan lakay yo ke yo te ka eksplwate, men se sa yo genyen, epi malerezman akoz de peyi, yo pa ka abouti avèk anyen. Ok, brèf. Kou m avanse, Bedjine te toujou kontinye travay. Apre sa, lè m vin fè mizik avèk Kadilak, li vin ap mache pou nou, n ap pèfòme. Tout kote nou prale, li plen. Fanatik yo YouTube deplase. Plen. Facebook plen. M vin pa jije nesesè pou m ap mache fè mizik ak tout moun. Paske li bon pou mwen. Paske dèfwa ou konn gon bagay k ap mache pou ou, ou tèlman kòmsi ap, ou tèlman kòmsi ap, kòman m te ka di sa, ap eseye eksplwate li, epi dèfwa li vin rann ke moun yo vin pa rete sou ou ankò, tèlman w ap mache fè mizik, fè mizik ak tout moun, epi ou gen dwa gon bagay ke ou te ka, ou te ka, ou te ka jwenn plis ladan, epi ou kite li, epi moun yo pa rete sou ou ankò. M vin jije nesesè, m vin jije nesesè ke biznis mwen avèk Kadilak lan li mache pou nou, fanatik yo renmen nou, nou fè lajan, nou vwayaje, m di, m di, m pa oblije pral fè mizik avèk tout moun. Wi, gen atis ki mande m featuring, e pou m reponn avèk sa demwazèl lan te di an, gen m fè, pa egzanp, Richard Cavé e Kadilak travay sou mizik lan. Eben la sa la ye. Kadilak gen pawòl li nan mizik lan, Kadilak bay melodi nan mizik Bedjine fè avèk Richard Cavé an. Ok? Men lè ou menm antanke yon jèn fi, antanke yon, m pa konnen, antanke yon moun ke w di ou di ke w ye an, lè w monte entènèt ou di ke li pa vle m featuring avèk yon moun, oubyen li pa vle m featuring avèk atis nan HMI yo. Pa kont, li pa gen pwoblèm a sa. Epi w bliye mwen menm tou, kisa m ye? M se yon fanm, m gen lapawòl. Biznis mwen avèk Kadilak la li fèt sou papye, m sinye, Kadilak sinye. So ni Kadilak pa gen pwoblèm pou l featuring avèk kèlkeswa moun ke l ye an, ni Bedjine pa gen pwoblèm pou l featuring avèk moun ke l ye an. M panse w pa chanje yon ekip k ap genyen. Tout moun nèt, tout moun nèt ki gen yon bagay, talè, tout moun nèt ki gen yon bagay k ap mache pou yo, y ap kenbe l, yo eksplwate l le plis ke yo kapab. Ok? M te bezwen mete fanatik yo yon ti jan klè sou sa. Bedjine pa gen pwoblèm pou l featuring avèk kèlkeswa moun ke l ye an. E m abitye fè l deja, m fè l avèk Richard Cavé. E m gen lòt atis ke m featuring avè yo, mizik yo poko soti. Kadilak tou gen lòt atis, li featuring avèk yo, mizik yo poko soti. Bon, e sa lari a bay, lari a bay ke m jalou. And then, souvan fwa, depi w featuring avèk yon moun, m jalou, bat fanm, kadejakè, kisa yo te di ankò? Kadejakè a bat fanm nan li m plis tande. Kadejakè, bat fanm, m jalou, e m son moun ki mete w an otaj. W ap joure fanm. Wi, m ap joure. E mwen menm m ap di fanatik yo sa tou. Le jou Bedjine ap fonksyone avèk yon atis gason, kèlkeswa atis ke li ye an, li ta kanpe nan figi yon fanm li joure l pawòl ke moun ap di ke li di yo, swa li di l djòl santi, paske ayisyen nou ye m ap di bagay la jan l ye, swa l ka di fanm nan bouzen, kèlkeswa sa l ka di fanm nan, Bedjine p ap janm fonksyone avèk moun sa ankò. Bon, mwen menm, e jan bagay la ye la, e m kite moun pale, ou konprann m defo. Imajine w yo di Kadilak jalou, li mete Bedjine an otaj, li pa vle kite Bedjine fè mizik avèk lòt moun. Ann lojik. Se pa posib. Mwen menm m son moun, m sòti Miragwàn. Sa vrèman pa posib. M sòti Miragwàn. Se kòmsi moun nan l ap dirije w, l ap di w men kijan pou fè biznis ou, men kisa ki bon pou ou. Mwen konn kisa ki bon pou mwen. Mwen pa yon timoun piti, mwen pa yon egare. Ou pa di moun nan konsa, e piga w pran tèl atis nan nan show. M pa ka kanpe pou m di w men w ap fè yon show, pa pran tèl atis. M pa ka kanpe pou m di w sa. Ou pa ka kanpe tou pou di m men kijan pou m jere biznis mwen, m konn kisa ki bon pou mwen. Ou pa wè fanatik yo toujou mache dèyè nou tout kote n ale. Dè, talè, eskize m. Dèfwa gon pakèt nan moun sa yo ki antre, m pa fè kòlè non. Ou konn wè, ou konn wè kòmsi gen de bagay ki anndan w pa janm mete l deyò paske w pa nan tout, ou pa vle nan jan de bagay sa yo. Mwen m kwè nan mizik mwen, m kwè nan travay mwen. Se sa m vle vann fanatik yo. M pa nan fè zen yon moun nenpòt sa w kanpe w di de Bedjine, Bedjine vin reponn ou, oubyen ap pwofite tan pou l vin reponn ou pou fè bòz. M pa nan jan de bagay sa yo. M pa ka gen talan sa pou m ta rezime l avèk fè zen, avèk reponn moun. Ou konprann? Men gen anpil moun ki konn ekri m, ki konn rele m, ki konn vin anfas mwen menm ki di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Woy! Wi, gen anpil, yo konn, e yo konn kiyès yo ye. M p ap fè pèsonalite, men yo konn kiyès yo ye. Yo konn ap di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Kadilak se yon vye nèg andeyò l ye, sispann fè mizik avè l, w ap jwenn anpil ti milat, anpil moun voye w kisa, ou ka rive pli lwen avèk sa w fè, ou pa ka gen tout talan sa ou vin kofre kò w anba yon mawozo, anba yon nèg andeyò. Men yo bliye si nèg andeyò sa nan yon epòk, a yon epòk se li menm ki sèlman ki te chwazi kolabore ansanm avèk mwen. Bon, And then banm fon ti pale. Epi gen anpil tou ki konn ap ofri m lajan tou. Konn ap ofri m anpil lajan pou m pa fonksyone avèk Kadilak ankò paske yo wè yo wè plis sa m yo di m sa yo wè nan mwen an m pa wè l ke antouraj mwen pa wè l paske antouraj mwen pa bon. Antouraj mwen pa bon, yo p ap wè sa m gen an m pa ka yon jèn fi, yon bèl. Sa m ap fè. But li vreman pa posib, li pa make sense. Li lè pou nou aksepte ke 2 moun ka kolabore. E m ap di l jodi an, Bedjine Kadilak se prèv vivan ke 2 Ayisyen, 2 moun, yon fanm ak yon gason ka kolabore. E m tèlman pwouve nou sa, nou tèlman pwouve nou sa, ke nou kòmanse enfliyanse yon pakèt jèn. Yo vin ap kolabore, sa fè m plezi. Gon pakèt moun tou ki te nan kont, ki te an dezinyon, ki vin ap kolabore. Sa fè m plezi tou. Gen moun ki te konn kolabore deja, ki kanpe, ki bay vag, swa yo gen pwoblèm pèsonèl yo, yo kanpe duo a ke fanatik yo te renmen an. Men moun sa yo dèfwa nou enfliyanse yo, enfliyanse yo, yo menm ap tounen avèk sa y ap fè a. Ok? Y ap tounen avèk duo a. Sa vle di Bedjine Kadilak se prèv vivan ke 2 moun, 2 Ayisyen, fanm avèk gason ka kolabore. I don't care si m gen si m gen afè pèsonèl mwen pou m jere avèk Kadilak yon egzanp, m te ka rive la Kadilak di pale yon jan avè m, di m pa pale avè m konsa, m ap fè biznis avè w gon jan pou pale avè m. Apre sa m pral di l sa. Men m ap toujou fè biznis avèk Kadilak paske li met lajan nan pòch mwen. Ou konprann sa m vle di w? Nou menm Ayisyen nou pran tout bagay pèsonèl. Nou pran tout bagay pèsonèl. Li lè pou nou chanje jan de bagay sa yo. De moun ka kolabore. M pa oblije paske m pote anpil nan kolaborasyon oubyen Kadilak pote anpil, ke Kadilak oblije wè l pi wo. Ah m pral chèche yon lòt moun. Bedjine wè l pi wo. Ah m pral chèche yon lòt moun. Li pa posib. Se menm nou menm nan k ap pwone dezinyon. Menm nou menm nan. E nou pa menm rann kont sa. Ban m yon ti mosyon. But Bedjine pa janm pale menm lè lè pou m pale a fòk m fè l. Li pa fè kòlè, li pa fè kòlè. Li pa fè kòlè. Ban m yon ti mosyon, ban m yon ti mosyon. Kòlè m ap fè. Ban m yon ti mosyon. Li pa posib, m santi li pa fè sans. Ban m yon ti mosyon. De jèn ki gen talan konsa, de jèn fanatik yo renmen, ou vin eseye kanpe an kwa pou kraze l. Ki sans sa genyen? Ban m yon ti mosyon, ok, w ap kontinye. Mwen menm, sa m ka di? M son jèn, jan tout moun di m nan, m se nèg andeyò. Fò n prete m mosyon tou wi, m te prete n mosyon. Fò n prete m mosyon tou wi. Fò n prete m mosyon. Fò n prete m mosyon, m te prete nou, m te ba n mosyon. Ok. Mwen menm. Ok, mwen pale. Mwen tande t ap pale, m tande atantivman. Ok, mwen pale. Tande m. Mwen menm, m son jèn gason ki sòti andeyò jan yo di l la. E m kapab wè nèg andeyò a nan mwen e m fyè de sa. E sa ki plis fè m fyè, s on nèg andeyò ki monte Pòtoprens, ki vin travay, ki chanje lavi l avèk lavi on pakèt fanmi l. Se youn nan pi gwo fyète. Lè on moun trete m de nèg andeyò, m santi nèg andeyò ki vini isit la, li gen brenn, li gen moral, li konn kijan pou l use strateji, li konn kisa pou l fè pou l mete tèt li nan on nivo. And then, mwen menm, mwen grandi kote m respekte tout moun. M grandi nan renmen moun, menm jan m travay pou moun renmen m. Ou konprann? M travay pou moun renmen m, m grandi nan renmen moun. M se on moun ki sòti Miragwàn e ki, m pa fin di m reyisi a 1000%, men kanmenm. Bon, gon pa de reyisi. Yes. M grandi kote ak 11 an, manman m mouri, and then papa m vin mouri prèske touswit. Sa vle di m grandi san manman, san papa. Sa vle di m met anpil estrateji nan lavi m, kòmsi pou m rive kote m ye a, pou m fè, pou m ale lekòl, m te jwenn yon sè k ap sipòte mwen pou m ale lekòl, and then pou m tèmine etid mwen, and then malgre sitiyasyon te fè n pa t ka fè fakilte, men kanmenm nou goumen, nou mete may, nou grandi e nou mete tèt nou nan nivo. Kite m di w. M s on moun, m respekte tout moun. E ni medya, ni moun pèsonèl, ni atis, nenpòt sa w ye a. Si yon moun konn Kadilak, konn kanpe derespekte l, ke l te yon medya, nenpòt sa l ye a, leve dwèt ou di on jou Kadilak te derespekte w, swa w t atis, moun, nenpòt, ou te piti, ou te gran, konbyen fwa on jou ou konn tande Kadilak derespekte yon moun? Non. Yo pap, ou pap janm wè sa Kadilak. Non, m vin moute Pòtoprens, and then m kòmanse fè mizik mwen. M fè pa gad ale m, pa gad ale m. Vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bouwèt. Kalma. Kareman. Non, m pa pale, m pale fò pou moun yo ka tande m. Mizik sa, vin ap mennen. M kòmanse ap fè siksè. M ap jwe tout kote. Lè m di m kòmanse ap fè tout kote, m p ap jwe pou gwo kòb, se vre. Èske w konprann sa m di w la? Men pa gad ale m ap mennen, m ap fè ti kòb mwen, m ap sanble ti kòb. And then m vin fè pa gad ale m, mwen vin fè youn nan mizik ki te mache ankò. Si m te bezwen w pou kabann sèlman. Cheri, m vin fè mizik sa, mizik sa mennen m Brezil, m fè, m fè, m fè, m fè, m fè toune Brezil, m fè Chili, m fè Bahamas, m al anpil kote. E m ap jwe Ayiti, m ap mennen anpil, anpil, m ap mennen anpil moun nan klèb yo. And then, m vin rankontre avèk Bedjine. Lè m vin rankontre avèk Bedjine, e m te konn ap gade mizik Bedjine te konn ap fè deja. And then, m di sa s on vwa kòmsi ki prale lwen nan etchenma la. Si m kolabore ansanm avè l, l ap bon pou mwen, and then l ap bon pou li tou. Èske w konprann sa m di la? Lanati fè afè l jan l vle tou. And then, m vin kontre avèk Bedjine, nou deside vin met tèt nou ansanm pou nou fè mizik. Lè n ap fè mizik, sa vin vrèman, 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 vrèman mache pou nou. Mwen m s on moun, kite m di w, m ouvri pòt mwen pou tout atis. Nou kapab wè sa nan etchenma la. M pa on atis ki egoyis. M pa janm, mwen menm, sa yon atis te fè m pase, ou di mwens ke pou m fè yon lòt jèn atis. Ou kapab wè Kadilak, m kolabore avèk yon pakèt jèn atis, souvan sa n konnen, sa n pa konnen. E m bay anpil sipò nan karyè yo. Ou konprann? Karyè pa m pa fèt swa sou denigre moun, oubyen sou detwi yon moun, oubyen sou fè pawòl sou yon moun, oubyen desann yon moun. Non, ou nan kisa m kwè? M kwè nan ekri bèl tèks, nan ekri bèl mizik, e nan sòti bèl pwodui pou moun yo renmen. E se sa. E mizik mwen yo se egzanp pou tout yon sosyete. Jounen jodi a gen moun ki gen dwa pa wè l. Yo ta vle kòmsi pou Kadilak. E se lè m mouri. E se lè kòmsi Bedjine Kadilak ta mouri, ou pral rann kont, ou pral site yo. O, e yo te menm jan swa Ansy oubyen Derose, ou pral eseye konpare n avèk yon pakèt gran ki te la deja. Kite m di nou sa. Imajine w, di m ki moun nan sosyete a ki fè 7 an, tande byen fò, ki fè 7, 8 an ap konstwi yon bagay ki fò pou li, ki mete lajan nan pòch li, yon bagay kòmsi ki rann kòmsi vi l pa mizerab ankò, yon moun ki goumen, imilyasyon, grangou, touni, e desepsyon, e kòm, gen bagay ki rive m, nou pa konnen. Imajine w, ou panse ke m pral dakò, m fè 7 an oubyen 8 an ap, kòmsi, ap pouse karyè m, e nan 6 minit, pou m dakò yon moun ta vini pou l desann mwen ou di mwens ke vin fè m santi travay mwen an menase. Vin pase sakrifis mwen anba pye. Mwen, m ap di nou sa. Si ou menm yon moun ou prè, kòmsi pou pa lite pou rèv ou, oubyen pou sa w te konstwi, pou sa w goumen, mwen, mwen prè pou m defann tèt mwen nenpòt kote m ye a. Pou m defann karyè m, defann sa m redi konstwi. Èske w konprann sa m di w la? M p ap dakò yon moun vini nan 6 minit oubyen nan 5 minit, vin fè m santi m pa anyen. Il en est de même pou tout moun. Pou tout moun. Paske menm moun ki vle kraze karyè w la, li menm, li gen sakrifis ke l fè tou. Li gon bagay ke l ap pwoteje tou. Tout moun gon bagay ke y ap pwoteje, tout moun gen sakrifis ke yo fè pou yon bagay ke yo batay pou li, yo ta vle konstwi. Tout moun nèt. Tout moun nèt. Pa gen moun k ap dakò ou fin goumen pou yon bagay and then pou yon moun vini pou l krache sou li le menm jou. Non. Ou goumen anpil. E medya, ou kapab wè, m ap site kèk, swa Carel, Guy Wewe, nenpòt moun ke li ye, Jeanne 12, Pep News, tout moun nèt. Poko janm gon grenn medya ki kapab di on jou m te leve menm tèt gade l swa, menm si l te fè on tweet de mwen m pa t renmen, menm si l te di yon bagay de mwen m pa t renmen. Konbyen fwa m konn moute ou di èske m al kontredi yon tweet on moun te fè de mwen? Non. Epi bon, gon bagay nou ka di tou, Bedjine Kadilak se atis yo pi kritike. Bedjine pa konn pale, Bedjine pa konn abiye, Bedjine pa sesi, pa this, Bedjine pa that. M pa janm monte yon jou pou m reponn pou m ap di, pa nou t ap di tèl bagay sou mwen sou rezo sosyo yo. Li pa sa. Mwen menm m pa janm nan fè bagay sa yo. Nou di sa nou vle, mwen m just konnen m ap travay pou fanatik mwen, pou moun ki renmen m. Kantite moun k ap di mal de mwen, l pa ka plis ke moun ki renmen m yo. Li pa ka plis ke moun k ap konsome travay mwen yo. Ban m pote yon ti konsèy pou nou fanatik yo. Pa kite yon moun vini de kou oubyen yon jou, swa pou l di oh, swa Bedjine respè figi w la, swa pèlen, oubyen sesi se lòt bò, and then pou k ou di e vre, non. Fò w fè analiz, fò w konn. Paske lè yon moun ou goumen, ou redi, ou travay di, ou bat anpil nay pou w vin fè moun ou ye a, pou w kanpe nan sosyete a, pou w ap fè sosyete a plezi konsa, ou p ap janm dakò yon moun vin denigre travay ou, non. Ou ap sansib pou li. And then, moun nan ap toujou pran pati ki bon pou li a li menm pou l fè l mache. Men l p ap janm mete bagay la kòmsi kote l te ye a e ki kote l kòmanse e ki kote l fini. Why? Li pa oblije tou. On bagay pase w ap eksplike l jan l pase an. M gen dwa m, antanke yon atis, m gen dwa m si enèji m pa mache avèk yon moun, si m santi yon moun, li deranje m, si kote m ye an moun nan ap pale mal, li pa respekte moun ke m ye a, m gen dwa m, sitou se travay mwen vin fè, m gen dwa m pou m di moun nan pa bo m. Pa salye m paske w se youn nan moun ki chwazi divilge nenpòt kwa sou mwen san poze kesyon. Lè w se yon medya ou jwenn yon bagay, ou pa jis lage l. Ou fè, ou chèche konnen ki sa l ye dabò. Dayè, dèfwa nou ka kontakte atis yo jan nou vle, nou ka ekri yo, nou ka rele yo. M bezwen entèvyou nan men w, vin eksplike m kisa ki pase. Ou pa ka just moute. Le plus souvent moun yo konn ap di nenpòt bagay. Le plus souvent moun yo konn ap di. San fondman, san prèv. Le plus souvent moun yo konn ap di kritik. Tande, lè w ap di, kòman kritik fèt? Gen le kritik, gen la kritik, pa vre? Gen kritik ki konstriktiv, konsa tou gen kritik ki destriktiv. Èske w konprann sa m di w la? Gen kritik ki pèmèt ou grandi, men gen kritik tou se yon voye monte li. Sa kijan kritik, kritik men kijan ke l ye. M ka bay opinyon, m ka kritike yon bagay ke ki konkrè, yon bagay m wè, yon bagay kòmsi m kapab di men sa k pase. Sa se vè la la, mwen menm, m pa t ap fè vè sa konsa, m ta prefere fè vè sa jòn pito. Sa selon mwen. Se erè m twouve ke moun sa yo fè. Men m pa ka menm rive pou m di konsa pase, ou wè lè vè sa t ap fèt, te gen 2 avan k te fèt ki kraze. San m pa t menm wè, non. Sa l pa. Te di, ah, sa yon vè? Ah, moun nan pa menm konn fè vè menm. Sa, yon bagay moun nan te dwe fè jòn. E kòmsi sa e jou w ap jou w ap kritike, ou pa ede m konstwi. A yon vè sa ye la. Ou konprann se kòmsi, ou konprann men kijan bagay la ye. Pafwa, gon konsèy ou ka pote pou yon moun, ou se jan w bay moun nan konsèy la. Moun yo di gon endyen k ap pede pati la, non, m pa konnen. Yo di gon mo endyen. M pa konn si se nan vwa m, si se nan pa w, si se nan pa Bedjine, men gon, men kite m di nou. Mwen menm, m s on moun, mwen ne pou m renmen moun. E se sa k fè, m pote anpil sipò. Eksplike moun yo tou studio ouvè pou tout moun, tout atis, ou ekri tèks pou yon pakèt atis, ou pa pran yon goud nan men yo. Studio m ouvri pou yon pakèt atis, m ekri mizik pou atis, m pa pran yon goud nan men yo. M ede jèn. E gen jèn ki konn vin fè mizik nan studio m, y ap rale lajan pou yo peye m, m di non. Paske m pa santi mwen gen kouraj, m nan pozisyon, m ap fè de twa goud and then m pral wè yon nèg kòmsi ki nan pozisyon ki pa bon, and then pou m ap pran lajan nan men l. Studio m ouvri, m pot anpil touch mwen nan Etche Mala, m renmen moun. E tout atis tou ki kontre m, e yo toujou wè ki tip de moun mwen ye. M pa yon moun ki pou kisa pou m ta ka, pou m ta ka genyen avèk yon medya? Hein Bebe Defo? Kisa pou m ta genyen avèk yon medya? Pou m ta vini, kòmsi pou m ta di w de seri de vye mo. Ke mwen menm m p ap janm trete yon fi swa dyòl santi bouzen nan lavi m. Non, jamè. Mwen m p ap fonksyone avèk yon moun k ap di moun jan de bagay sa yo. Fanm sitou. Kisa pou m ta gen avèk ou? M se yon moun ki, kòmsi k ap fè ti mizik mwen, swa pou ki n te marye, pwomèt mwen, n ap chache bèl estrateji, bèl tèks pou n rive. E ti penitans ou. Wi. Pou m rive sou piblik mwen, moun yo vin nan pwogram mwen, danse, enjoy, tounen lakay yo. M se youn nan atis avèk Bedjine ki gen plis booking sou beton. E pa pou djòlè. E pa kòmsi pou n konpare n avèk lòt atis non. Nou pa menm gen tan, ti booking nou, n ap fè ti kòb nou moute desann, jodi a n la n la. M pa, kisa pou m ta, bon medya yo nou sipòte m anpil pa vre? Nou toujou swa poste imaj mwen, pataje videyo m, fè dis fè dat. Bon ki pwoblèm pou m ta gen yon medya? M pa ta gen. Avè w m ta swa chwazi gen yon pwoblèm non poukisa? Why poukisa? Ou konn sa ki enpòtan pafwa moun nan met yon enèji pou l. M panse ke mwen menm se pa nan jan de bagay sa yo m. Mwen menm kite m di w, kite m di w e mwen menm onètman demwazèl la ou son bèl demwazèl yeah ou son bèl demwazèl e ou moun a talan e ki renmen yon domèn ou ka toujou al aprann kòmsi pou fè domèn nan pi byen e se ke nou menm onètman piblikman n ap pale nou pa gen pwoblèm avè w and then ou nan ou nan pati pa w nou nan pati pa nou tou e ou pa konn wè nou nan pwoblèm avèk medya nou pa gen anyen avè w se ou ki chwazi vin nan pwoblèm avè nou pa gen anyen avè w vre nou pa gen anyen sa pou nou ta gen avè w ou pa ou pa ou pa ou pa kòmsi ou pa ou pa nwi sante nou. Men m son nèg ki real, ou gen dwa kòmsi ap di de seri de bagay de mwen, epi lè m wè w m di w pa ban m fake love. Pa ban m fake love. Ou pran pozisyon. Kòmsi. Pa ban m fake, pa ban m fake love, nou pa gen anyen avè w, se sa. M pa vann anyen ki gen rapò avèk vi prive m. M just vann mizik mwen, talan m, se sa m genyen. Bon, bon, sa pou n ta gen yon moun. Se mizik nou tande. Pwomèt mwen avè m w ap ye. Lanmou mwen siksè rive. Se ti mizik nou n konn chante. E ti penitans. Cheri banm voye yon mesaj ba nou. Banm voye yon mesaj pou ou. Cheri doudou kite m di w menm jan w te pran tan w pou te fè tout bagay sa yo. Atis yo pral lage yon album la cheri. Pataje l wi tout kote. Album atis yo pral soti yon album la ki pral gen bagay ladan l. Pataje l wi map tann pòs ou. Pataje. Fè menm bagay la map tann pòs ou. Mete menm enèji an ou te pran ou te pran yon pakèt moun mete ansanm. Atis yo pral soti yon album la e m pa di kilè non bon e pa menm album menm gon mizik ki pral soti la trè pwochènman mete enèji a pase banm ka di sa. Ou gen dwa pou defann tèt ou, menm jan tou m gen dwa pou m defann tèt mwen. Èske w konprann sa m di w? Ou gen dwa pou defann tèt ou, m gen dwa pou m defann tèt mwen. Si w fè m yon bagay, si pa egzanp ou fè m yon bagay ki pa fè m byen, m pa ka oblije m annik di ok si w pa fè m byen. Paske anpil moun konprann lè w atis ou pa gen santiman, ou pa gen karaktè, ou pa gen pèsonalite, ou pa moun. Yeah. Se nòmal. M gen dwa pou m defann mwen. E ou menm tou, antanke yon moun ki saj, si m ap defann mwen, ou gon jan ou ka fè l ansanm avè m. Èske w konprann sa m di w la? Gen moun m konn wè ki fon pòs sou mwen, m di, a, m pa renmen sa w te fè sou mwen an non. Li di, a cheri doudou, ou pa konn biznis lan konsa l ye cheri, pa gen pwoblèm. Men kijan, a pa w konnen m pa ka nan kont monchè, e bon m fè, m ka konprann. Si yon moun ou vin salye m, ou vin bo m, m di w non, pa bo m. Non. Dayè gen kowona, gen tout bagay, m te gen dwa pa vle w bo m. M gen dwa sa, m gen dwa sa. Si se yon moun ki respekte moun ki saj, ou pa pral nan fè diskisyon. M gen dwa sa, pas. Kisa w ye? Nivo atis ou k monte? Lè w di m, lè w di m, lè w di m se nivo atis mwen ki twò wo, lè w di m m raz, lè w di m kisa m konprann, sa ap toujou blese m antanke bon yon moun ki travay, èske w konprann sa m di w, ki met tèt li nan pozisyon. And then nou pa gen anyen ansanm avèk ou. Dayè apa m te ale nan, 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 Roody Roodboy t ap vann yon bagay kas li te fè, apa m t al kòmsi sipòte Roody. Devan m te pale nòmalman, ou te vini nan kad travay ou. Ou te vini nan kad travay ou, ou lonje mikwo ban mwen, lè sa ou pale avè m, ou poze m kesyon, m reponn tout kesyon ou. Men, anndan te chaje yon pakèt animatè and animatris, blogè, tout moun, poukisa se ou? Tout se travay yo t ap fè, men kisa pou n gen avè w? Pa twò moutre nou. Sa ki di mwen se tou. Nou pa. Se travay ou menm jan tou m vle pou respekte m ke pa ton li te yon kòman m te ka di sa yon aktris nenpòt sa l ye a ou dwe respekte travay tout moun menm jan nou menm nou respekte travay paw sa ka rive si w ap krache oubyen w ap voye flè sou travay pa nou nou gen dwa di w nou pa renmen sa e lè n di n pa renmen sa ou pa bezwen kòmsi fòk ou desann nou sou sa se yon mezantant ki te genyen and then ok se yon mezantant. Pa gen pwoblèm. Ou te di m yon bagay m pa renmen and then mwen. Ou konn sa m pa, ou konn sa m pa konprann nan tou sa? Se paske se non pa m li itilize pou l vanje. Sa di ke sa, sa montre ke se yon moun ki gen kè, kè di. Ou konprann sa m vle di w la? Non, e! Kè l di. Non, non, non. M padone l, m di w pou sa m padone l. Non, non, talè, talè. Li te di yon bagay anndan. Konprann sa m vle di l, talè. Li te di yon bagay anndan. Kè l di. Ban m di w, ou te konnen m ap viv jan de sitiyasyon sa yo. Ou konnen m ap pase mizè de la sorte. Poukisa ou pa t janm vin ede, ou pa t apwoche mwen talè pou vin ede m? Poukisa se lè ou fè l soti nan private room nan? Fò n padone l, e pa li. Li te di yon bagay anndan. Kòm li te di se peye yo peye l pou l fè jan de bagay sa yo. Li di konsa l ap travay nan yon platfòm, ke platfòm sa se pa li menm ki ekri yon bagay. Li di, vwala, li di kèlkeswa sa li di, se pa li menm, nenpòt sa yo peye l pou li di, l ap di. Li, pa egzanp, l ap travay nan yon platfòm. Sa vle di li, Sa vle di yo pa angaje li, li pa angaje li, li angaje platfòm nan. La nou oblije. Kòm li te di sa, bon. Bon, antouka, mwen menm sa m ka di sou bagay sa, nou se yon duo, e tèt nou sou zepòl nou, e fanatik yo renmen nou, e n ap kontinye travay. And then, m pa vle pou yo vin panse ke ok, swa Kadilak anfas medya, nou pa gen kenn pwoblèm a medya. Okontrè. Okontrè, nou renmen medya, e poko janm gon medya k ka lonje dwèt li pou l di ni Bedjine ni Kadilak te fè l swa yo wont oubyen derespekte l yon kote. Jamè. Ke l te gwo medya, l te ti medya, l te an Ayiti, l te aletranje. Ke l te miltimedya. Wi, te miltimedya. Ke l te miltimedya. Mwen menm, ban m di mwen yon bagay. Talè m ap fè soti. Apre sa, al kòman fas mwen. Lè m ri, tande, lè m rive nan yon, m wè moun ap di m swa nèg andeyò. Mwen menm ri m ri. Oubyen Kadilak se ri m ri. Paske mwen m son nèg andeyò vre. Non, nèg andeyò pa ka jouman. An reyalite, bon, e fonksyon prezidansyèl, dizon se pi wo fonksyon nan peyi a, e majorite nèg andeyò toujou ranpli yo wi. Epi lòt bagay ankò, e kòmsi moun yo di m mete Bedjine nan danje kòmsi gon zam ki lonje bò tèt Bedjine ki di oh fè sa, fè sa, non. Paske nou vann mwen yon jan m pa ye. Non. Bedjine son fanm vanyan k ap travay di. Jan w wè m nan paran m sou kont mwen, manman m papa m sou kont mwen, m peye kay mwen, m peye bil mwen, m fè tout bagay. E mwen k fè tout bagay, depi a 19 an mwen ka fè tout bagay pou tèt mwen. Sa vle di m pa ta ka yon fanm ki an otaj. Paske fò m travay pou m itil tèt mwen, pou m itil fanmi m. Li pa fè sans. Sispann di sa. Pa gen bagay konsa. Antouka, e m pa vle Mezanmi e moun yo gon moun ki tou di kè dur. M di kè. A vle di si w tap di. Kè dur. Non se ou konnen lang li kache depi lè depi lè la pote. Kè m di, m di kè. Antouka mezanmi se menm lanmou an. Si yon moun te jije ke n te fè l yon bagay ki pat nòmal. Tande man ap pase l. Si yon moun te jije ke n te fè yon bagay ki pat nòmal menm si n gen nou konnen pafwa nou gen rezon wi. Nou di ok, pa gen pwoblèm. Se yon etchemay li ye. Jounen jodi a la, ka gon ti pwoblèm, and then nou pa anfas medya, Kadilak Bedjine pa anfas medya. E nou pa anfas ou tou. Poukisa tou? Ni tou. Ki enterè? Ni tou, e pa anfas nou anfas nou, nou just revandike dwa nou. Men si nou kanpe anfas medya se pou nou ba yo lanmen. Ou konprann? Sa. Men li pa gen sans. Ki enterè ki gen nan sa? Nou pa janm anfas pèsòn non. Nou pa anfas pèsòn mezanmi. Se atis, And then, aktris, kèlkeswa moun li a, nou renmen tout moun. Aktris, nou se moun tout moun. And then, sispann veyikile bagay sa yo. M konnen petèt sa k ap fèt la la e pa ou menm ki dèyè l, gen dwa se plizyè moun. And then gen moun ki konn, gen moun Bedjine konn vin di m konsa, oh, sa k ap di, oh, se yo menm ki limyè la, se Bedjine ki limyè la, sispann fè mizik avèk Kadilak, and then. M se yon moun ki kwè nan ekip. Sispann fè mizik ak Kadilak, se yo ki, gen anpil nan yo. M pa janm pran tan. Ki ekip? Non, m kwè. Ki nan ekip Shabba? M kwè nan ekip, m kwè nan moun ke m grandi ansanm avèk yo. And then, sa m ta ka di sa? Oh, m di and then nan kò wi. Oh, wè! Kounye a kote and then nan sòti. E kounye a mwen kote and then nan sòti, tande. Mezanmi, m dezole, m ap pede di and then, let me tell you, if I play the track. Play the track? Yeah, play, yeah. Mezanmi, m pral play mizik yo, nan menm lanmou sa, gade. E tout animatè, blogè, nenpòt sa w ye a la, enfliyansè, tande, nenpòt sa w ye a la, nou pa gen pwoblèm avè w. Dayè, m byen bezwen nou la pou n pataje ti mizik mwen pou mwen, ou konprann? Gen bagay ki pral sòti la. Gade, ou menm, ou menm, ou menm k ap eseye kraze nou an, oubyen k ap, m pa konn si se ou k dèyè l, bon nou renmen w. Bon poutèt sa mwen m pral chache paj ou, m pral voye mizik mwen pèsonèlman ba ou. M pral voye mizik, bon m pral ting, la m pral ting ting ou. Gade, se la m pral ting ting ou. Si. Mèsi la direksyon. M ap voye l ba ou. Gade. M ap voye l ba ou. And then. Yo. Ban m pran ti mizik, tande, ban m pran ti mizik. Hey, pandan m ap di n sa. E m pa konn si sa ap deranje w. Si w ta jis pase. Ou vle yon ti bagay? Men koute la. M ta pran ti bagay. Wi, wi. Atansyon. E pa soum sou non. Lang nan kase. Kan sa m ta bwè a m ta gentan sou la. Pwèt la pòp. Lang nan kase pwèt la pòp. Kan sa m ta bwè a m ta gentan sou la. Yeah, he's drunk. Oh mezanmi, gen pa gen son, moun yo di pa gen son, gen lè nan telefòn mwen sa ye. M gon mo enden k ap pede vin nan bouch mwen la, m pa konprann bagay sa menm. Yo kana. Ou ap foure figi w nan telefòn nan. Ou konnen se yo kana ou gen. E pou te fè live la sou telefòn pa m nan pito. Yo kana. Bon, m ta chita pou m ka pase mizik la, chita, chita, chita. Gon moun ki di m pa gen son. Wi. Ok. Ou konn mwen pa t ap fè rezèv pou ou. Ok. Tout bab nan figi m antre. Mezanmi, apa renmen frape m ap frape telefòn mwen la pou son sòti. Ok, li bon, moun yo di li bon. Antouka, e, pou n klotire sa, Bedjine Kadilak, nou an duo, e moun yo ba n anpil love, e duo a mache pou nou, mwen menm, e pa jalouzi, okontrè se mwen k toujou ap anmède Bedjine pou l featuring. Tèl feat ap bon pou li. Mwen menm ki konn di Bedjine tèl featuring ap bon pou ou fè l. E lè l chwazi fè yo, mwen sipòte l avè l paske m pa vle l al pase nenpòt kijan sou yon mizik. Si m ka pote ide m swa nan melodi, nan pawòl, m toujou fè l. And then nou sòti ankèt and then pou sòti nan bouch mwen non, ou anmède m twòp. Ebyen sa se ap pede sòti nan bouch ou la. Ok. Li pral fè mizik avèk Richard Cavé. M rele Richard Cavé menm vin nan studio m, Bedjine fè mizik, mizik sòti, m pataje mizik la, m ekri nan mizik la, m bay touch mwen nan mizik la, l sòti, Bedjine monte sèn avèk Richard Cavé, yo pèfòme, m jwenn Richard Cavé a Mazura, Richard Cavé pat menm nan line up la menm, vu ke m wè l deplase l la, mwen menm ankò ki rele l monte sèn, vin chante, vin jwe mizik avèk Bedjine, m pa rive nan tout nivo egoyis sa. Se pou la gloire de la musique haïtienne. Ou konprann? Se sa. Bedjine gen lòt mizik anndan studio la l ap fè avèk atis, m ap travay ladann, m ap ekri ladann. Bon Bedjine plis featuring ke mwen wi. On pakèt mizik ki poko sòti, Bedjine plis featuring ke mwen. M pa gen pwoblèm pou Bedjine featuring. Sa ki vin pase kounya, Kadilak avèk Bedjine nou gon duo, n ap pèfòme tout kote. Èske w al sou Instagram al gad line up Bedjine Kadilak. Men kote n gentan pou n ta gentan ap fè, ap nan studio avèk atis. Nou pa gen tan. Nou renmen atis yo, gen anpil atis kòmsi nou nan studio ansanm avè yo, se vire tounen k ap di, a jodi a pa, menm lè w sot jwe w fatige, demen maten anvan w ale fò w gentan vin ban m yon bagay nan studio a wi. Pa gen tan, n ap jwe, n ap fè ti lajan nou, n ap sere.